kòmantè, analiz, tout sa nan chapit Lib Opinyon sur Machann Zen Pèdi. Pa bliye, lè w abòne, lè w like, ou kite yon ti kòmantè, sa fè nou anpil plezi. E lè w ap abòne, pa bliye aktive klòch notifikasyon an, konsa a chak fwa vid nou lage yon videyo, w a kapab jwenn notifikasyon an, w ap swiv nou, ou p ap pèdi anyen, ou p ap rate anyen. Pa bliye abòne, pataje, like, kite yon kòmantè. Tout sa nan chapit Lib Opinyon sur Machann Zen Pèdi. Jan w ap gade l nan videyo a, nan tit videyo a, e pastè Gregory pa mete dlo nan bouch li, li reponn nan yon mesaj, li reponn tout moun ki t ap kritike l yo, jounalis ki t ap kritike l yo, konsènan 3 jou jèn li ta pral fè pou kesyon tps la. Pastè Gregory pa t mete dlo nan bouch li, li te reponn e l te bay bilan travay li fè e bilan travay sektè pwotestan an te fè nan ko nan peyi Dayiti, non sèlman nan peyi Dayiti e alechèl entènasyonal, yo fè anpil travay, li pa t mete dlo nan bouch li, li te pale e nou pral swiv kòman sa te ye e ou menm abòne like pa bliye toujou kite yon ti kòmantè pou nou e sa fè nou anpil plezi pa bliye patajel sou tout gwoup whatsapp e konsa lè nou lage yon videyo wap gen chans jwenn notifikasyon an pou swiv nou mèsi anpil a chak moun ki pral pran swen yo pou yo tande mesaj sa e fè videyo a rive lwen pou tout moun ka jwenn repons pastè Gregory a. Legliz an Ayiti, legliz pwotestant an Ayiti patikilyèman, se youn nan pli grann fòs devlòpman peyi sa. Ayiti pa t ap ka kote l ye la a san legliz, m di w patikilyèman pwotestant an Ayiti. Non sèlman legliz fè pa l la, men pandan w ap pale tenten yo, legliz ap fè pa w la tou. Se sa k terib la. Pandan w chita w ap pale a, non sèlman legliz ap fè pa l la, l ap priye, men ou menm ki pa fè pa w la, se legliz k ap fè pa w la tou. Ban m ba w kèlke egzanp konkrè. Ban m ba w kèlke egzanp konkrè. Kouvèti medikal an Ayiti, nan departeman de la sante, le sociologue Charles Poisset Romain, le meilleur sociologue du protestantisme haïtien, nan yon liv ke l ekri sur le protestantisme, 200 ans de protestantisme, Charles Poisset Romain fè nou konnen ke 60 pousan moun ki gen kouvèti medikal an Ayiti, se atravè yon legliz pwotestan. Sa vle di, 60 pousan de moun ki resevwa kouvèti medikal an Ayiti, se swa nan yon klinik oubyen yon lopital li ale ki konekte ak legliz pwotestan. Sa vle di, sou chak 10 moun, sou chak 10 moun nan peyi Dayiti ki gen aksè yon doktè, ki gen aksè yon enfimyè, ki blese, ki gen yon maladi, ki jwenn yon trètman, 6 nan 10 moun sa yo, se swa yon klinik oubyen yon lopital ki konekte a legliz pwotestan ki bay. Donk, pandan nou di konsa, n ap priye, nou p ap regle anyen, pandan n ap priye a, n ap bay popilasyon an 60 pousan kouvèti medikal. Ou menm ki p ap priye a, sa w fè? Sa w fè? Sa w fè? Pale avè m, sa w fè? E òfelina, òfelina, yon rechèch ke Lumos Foundation fè, ki pa, si nou konnen dam ki rele J.K. Rowling, se li menm ki ekri Harry Potter. Donk nou konnen se yon miltimilyadè li ye. Donk li genyen, eksetera. Se li menm ki gen Lumos Foundation, kote yo e bagay timoun atravè lemond. Se yo menm ki te fè etid sa an Ayiti. Òfelina an Ayiti. 90 pousan òfelina nan peyi a avèk legliz yo konekte. 90 pousan òfelina nan peyi a. Legliz. 20 pousan se legliz katolik, 70 pousan legliz pwotestan. Sa vle di, 70 pousan òfelen nan peyi Dayiti, Se legliz pwotestan k ap teke òfelen sa. Moun ou di konsa k ap priye k p ap regle anyen yo, men pandan n ap priye, 60 pousan kouvèti medikal se nou k bay, 70 pousan òfelen se nou k bay. E ou k p ap priye a, sa w fè? Sa w fè? Sa w fè? Sa w regle? Sa w regle? Pale anpil. Edikasyon. Edikasyon. Departeman Deta fè yon etid sou edikasyon an Ayiti. Donk ki parèt nan yon rapò ke yo rele, m kwè, Religious Freedom Report in Haiti, 2022. Yo fè yon etid sou edikasyon an Ayiti. Gen 3 sektè ki bay edikasyon an Ayiti. 3 sektè ki bay edikasyon an Ayiti. 1, le gouvernement haïtien. Donk, gouvènman ayisyen an bay 12 pousan lekòl nan peyi Dayiti. 12 pousan lekòl, se gouvènman ayisyen an ki bay li. Dezyèm sektè, legliz katolik. Legliz katolik bay 15 pousan lekòl nan peyi a. Twazyèm sektè, legliz pwotestan. Legliz pwotestan bay 73 pousan lekòl. 73 pousan lekòl nan peyi Dayiti, se legliz pwotestan ki bay li. Moun nou di k ap priye, k p ap regle anyen nan peyi a, 73 pousan lekòl se yo k bay yo. E ou menm ki p ap priye a, sa w fè? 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 Sa w regle? Sou chak 10 Ayisyen k konn li, prèske 7,5 ladan yo, 7,3, sou chak 10 Ayisyen k konn li, plis ke 7 nan yo aprann li nan yon lekòl pwotestan. Ou ka di lekòl la tèt gridap, pa gen pwoblèm non. Ou ka di l pa fèt byen, pa gen pwoblèm. Men gen 2 bagay, nimewo 1, pito l mal fèt tan l pa fèt menm. Omwen ou konn ekri non w. Dezyèmman, si w twouve nou pa fè l byen, ou menm vini epi fè l pi byen. Fè l pi byen, fè l pi byen, fè l pi byen, fè l pi byen, fè l pi byen. Men si w vini ou pa ka fè l pi byen, ou rete w ap pale sou entènèt, blòfè ou ye. Blòfè, blòfè. Manti, ou pa kanpe sou anyen. Nan moman n ap pale la, pli grann fòs de devlòpman nan peyi Dayiti, se legliz pwotestan. Nan edikasyon, nan sante, e ki lòt bagay ankò m sot ba nou, nan sèvis sosyal. E m pa menm rantre nan yon pakèt lòt domèn ann Ayiti avèk nou, ke m p ap gen tan pou rive sou nou. Èske nou konprann sa m ap, èske nou konprann? Ou wè pèp ayisyen, se yon pèp ki fò nan voye monte, wi. Oh, m garanti w, se yon pèp ki fò. Yo ekspè nan sa yo pa konnen. Yo pa pran 30 minit pou yo fè yon rechèch. Yo pa pran 1 èdtan pou y al chache konnen. Nenpòt sa k vin nan lespri yo, epi yo lage l. Epi yo si de sa y ap di a. Yo si, wi. Yo si de sa. Kounye a, ann nou antre nan Shekina. Lè w wè 40 jou jèn, w a 40 jou jèn, wè 40 jou jèn, moun sa yo pral priye, peyi a se devlòpman l bezwen, se travay li bezwen, se bagay moun sa ap priye. Ok. Shekina, aprè midi a m fè staff la pran tan pou mete tout chif yo pou mwen. Paske anpil fwa m pa gen tan pou m gentan genyen dènye chif yo. Men aprè midi a m fè staff Tabernacle de Gloire met tout staff yo, tout numbers yo pou mwen. Shekina. Shekina genyen 272 anplwaye atravè lemond. Legliz la, an diferan kote nou ye, Miami, diferan kote nan diferan, nou gen 272 moun ki full time, non, bon, non, pa full time, men nou genyen 184 ki full time, epi m kwè nou gen 88 ki a part time. Legliz la bay 272 moun travay ke l ap peye chak mwa. Se sa nou akonpli avèk priye n ap priye a. Ou k pa priye a, konbyen moun ou bay travay? Konbyen moun ou bay travay? Non, pale avè m, konbyen moun ou bay travay? M ap pèdi tan m nan lapriyè. Se pèdi m ap pèdi tan m nan lapriyè, nan lejèn. Konbyen moun ou bay travay? Manje. Tabènak de glwa, Shekina, tabènak de glwa chak mwa. Chak mwa, nou bay 4115 moun, pa chak mwa non, padon. Chak semèn, nou bay 4115 moun manje chak semèn. Ki koute legliz la 120 000 dola pa mwa. Pami 4115 moun nou bay manje sa yo, 350 nan yo se les enfants de rue k ap lave machin, k ap bagay, epi chak samdi nou asire nou ke n ba yo manje. Pa gen pwoblèm, m ap pèdi tan m nan lapriyè. Men ou, konbyen moun ou bay manje? Konbyen w bay manje? Konbyen w bay manje? Konbyen timoun ann Ayiti w bay manje? Blòfè! Blòfè! Ann avanse. Nan edikasyon, ant 2021 a 2025, Tabènak de Glwa, Shekinah Tabènak de Glwa, fòme 1117 etidyan an enfòmatik. Nou fòme 1117 jèn nan enfòmatik, nan videyo, nan bagay, nan diferan kanpis. Dayè, menm la nan Miami, lè w wè nou fin fòme jèn nan enfòmatik la nan legliz la, konpayi vin la, yo vin pran yo anndan legliz la. Donk finalman nou oblije kòmanse rele yo pou n di yo omwen, paske genyen lè n fin fòme yo, epi konpayi vini vin ofri yo gwo djòb, bon, menm nan legliz yo vin pa vin le dimanch ankò pou yo vin fè ministè. Donk nou oblije kòmanse ap kouri dèyè yo pou n di yo nou pa gen pwoblèm pou nou fòme yo, lè fini pou w ap gen bon djòb. Men omwen respekte le fèt ke se lakay Bondye w te fòme. Èske w konprann mwen? Respekte tan w ak Bondye. Men konpayi yo ap vini, bagay, non, okontrè, yo vin la, yo di si w genyen, voye pou nou. Yo vini la. E ou menm, e ou menm, mwen menm se tan m ap pèdi nan lapriyè, se tan nou n ap pèdi nan 40 jou jèn, pa gen pwoblèm. N ap pèdi tan nou nan 40 jou jèn, men n ap fòme 1117 etidyan an enfòmatik. Ou menm ki p ap pèdi tan w lan, sa w ap regle? Sa w ap regle? Ou menm ki p ap jene an, sa w ap regle? Couple marié, so far, Tabernacle de Gloire, nan moun ki pa t gen mwayen pou yo marye, 490 couples ke nou marye. 490. Sa vle di, lè nou marye yon moun nan Tabernacle de Gloire, tout bagay nèt sou kont nou. Sa vle di, menm si w pa gen papye, se nou ki fè papye w. Gen kèk fwa, se nou ki fè batistè, se nou ki fè sa. Tout bagay nèt. Depi nan sa w bezwen nan achiv, jiska rad pou w mete sou ou, jiska bak, jiska bag, jiska lune de miel, jiska otèl la, se nou peye tout. Se sa n ap fè pandan n ap pri, n ap priye. Men ou k pa priye a, ou k pa priye a, ou k pa priye a, kisa w ap fè? Kisa w ap fè? Kisa w ap fè? Kisa w fè? Kisa w regle? M dakò wi m ap pèdi tan m nan lapriyè. M dakò m ap pèdi tan m nan lapriyè, men ou menm ki gen tan an, sa w fè? Sa w fè? Sa w fè? Lè gen kriz an Ayiti, nou sonje quelques années de cela, dans le sud, le sud te frape 2 fwa. Nou sonje le sud te gon tranbleman de tè, 7.2. Donk apre sa, m kwè yo te gon siklòn, etc. Le sud te frape e trè fò. Donk m pa sonje si se siklòn nan ki pase avan oubyen tranbleman de tè la, men quoi qu'il en soit. Lè siklòn nan pase, lè siklòn nan pase an Ayiti, dans le sud, nou rantre dans le sud, nou bay 7000 fanmi kit alimantè. Sa vle di 7000 fanmi a raison de 4 personnes. Nou bay 28 000 moun an total kit alimantè. Sèt ane la, sa te koute nou apeprè 300 000 dola. Apre sa, nou te gen earthquake la ki te pase dans le Grand Sud. Nou rantre ladan, lè earthquake la te pase, nou rantre, etsetera, etsetera, etsetera. N ap ede moun nan earthquake la. Lè nou al ede, ane sa, nan earthquake la, lè nou ede, nou depanse 732 000 dola. Sa vle di dans le sud, ant hurricane avèk hurricane, avèk tranbleman de tè, nou depanse plis ke 1 milyon dola pou nou ede. Se sa n fè avèk lapriyè, avèk lapriyè, lapriyè, lapriyè. Nou pa p regle anyen non, avèk la. M pa gen pwoblèm non. Men m ap pèdi tan m nan lapriyè, men ou k p ap priye a. Ou k p ap priye a. Konbyen w te ede? Konbyen w te ede? Konbyen? Pale avè m, konbyen w te ede? Konbyen w te ede? E san m pa antre nan lè detay pèsonèl, sa vle di moun ke n ede sou yon plan endividyèl.